Bonjour, bonswa tout moun. Sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye nou, mwen panse, mwen espere ke nou anfòm avèk gras Bondye. Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou ki trè efikas. Ki videyo videyo sa ye? Se yon videyo ki bon pou anemi. Ok? Paske nou konnen nou toujou, gen anpil moun ki toujou soufri de maladi sa, anemi. E gen plizyè tip de anemi. Ok? Kounya la, mwen pral montre nou avèk premye engredyan ke mwen pral eksplike nou poukisa nou dwe manje l, paske li vrèman bon pou nou e l bon pou anemi. Mwen pral pati pou kawòt lan. Ok? Kawòt lan, timoun, nou dwe toujou manje l, paske kawòt lan bon anpil. Kawòt lan gen 16 rezon ladan l ke nou dwe toujou bwè ji kawòt lan e manje kawòt lan. Ok, nou dwe toujou fè ji ansanm avèk kawòt lan, timoun, paske li vrèman bon pou nou. E nou dwe toujou fè legim avè l paske l rich an vitamin A, K e B9. Ok, nou dwe toujou konsome ji kawòt lan paske li se yon legim. Ok, yo vrèman enpòtan pou sante nou, timoun. Lè nou manje kawòt lan. Kawòt la gen anpil bagay ladan l, timoun. Kawòt la pwoteje zye nou, timoun. Tankou lè nou gen pwoblèm, tankou lè n ap li, nou wè zye nou ap kouri dlo, oubyen toutan se pou yon linèt pou n mete oubyen yon vè pou n ta li oubyen pou n wè kèk bagay nou p ap ka wè l. Men gras avèk kawòt lan, avèk tout sa l gen ladan l ki bon pou kò nou, nou kapab toujou konsome ji kawòt lan. Bwè ji kawòt lan toutan paske li vrèman bon pou nou. Menm yon moun nou genyen ki pa byen wè nan zye l yo. Ok, depi e pa glokòm li fè, depi l pa byen wè nan zye l yo, nou kapab toujou fè yon ane, fè yon ane n ap ba l bwè ji kawòt lan, l ap vrèman bon pou zye l, epi l ap fè l rewè ankò. Ok, kawòt lan pwoteje zye nou akoz de eleman sa yo ke kawòt lan posede ladan l, ki se beta kawotèn. Ok, li amelyore sistèm imilitè nou gras avèk de eleman sa yo ke kawòt lan ki gen ladan l ki rele kawotemoyid. Ok, li vrèman bon pou nou, se sa k fè m ap konseye nou toujou manje kawòt lan, timoun. Paske kawòt lan vrèman bon pou nou. Kawòt lan li ede nou konbat enfètilite. Ok, kawòt la ede nou konbat konstipasyon, epi li ede ren nou rete an sante. Ok, li amelyore tou medam yo k ap fè alètman pou ti bebe. Tout moun konn sa, konn kisa ki rele yon alètman. Alètman se lè fanm nan fin fè timoun nan, li pa ba l ni manje, ni dlo, li jis dakò pou l ba l tete sèlman. Tankou lè yon moun ap fè alètman pou yon ti bebe, ou gen dwa toujou bwè ji kawòt lan chak jou paske l ap bon pou li, paske li chaje eleman k ap bon pou timoun nan. Ok, kounye a mwen pral pati pou dezyèm eleman sa ki se navè. Tout moun konnen navè kisa l ye, navè a se yon fwi ke nou toujou, ay, se pa yon fwi non, se yon legim ke nou toujou mete nan soup, lè n ap fè soup, ok. Li vrèman bay soup la yon bon gou. Se sa k fè nou toujou itilize l lè n ap mete l nan soup. Ebyen, li vrèman bon pou anemi timoun. Wè lè n ap fè ji kawòt lan, depi n jwenn navè a, men navè a, nou dwe toujou mete l paske li vrèman bon pou anemi. Kote ou kapab pa mete bètrav, lòt twazyèm engredyan se bètrav. Ok, nou wè bètrav lan? Nou konn tout sa nou fè avèk bètrav. Bètrav la, li gen anpil sik ladan l, timoun. E li gen ti sèl tou. Ok. Li vrèman bon pou kò nou tou, timoun. Lè nou bwè ji bètrav lan, oubyen nou bouyi bètrav lan nou manje, li ede fwa nou fonksyone byen. Ok. Li ede fwa nou fonksyone byen, se sa k fè m ap toujou ba nou konsèy, toujou manje bètrav lan. Kote nou kapab pa mete bètrav la nan yon ji kawòt n ap fè pou anemi, men navè a nou dwe toujou ajoute l paske li bon anpil pou anemi. Ok timoun, se tout ti konsèy sa mwen te pote pou nou jodi an. M ap toujou konseye tout zanmi m yo k ap gade videyo sa, toujou bwè ji kawòt lan, ok. M ap toujou konseye nou toujou bay timoun yo, ni granmoun ni timoun, toujou bwè. ji sa yo, paske yo vrèman enpòtan pou nou. Ok, kounye a sa m pral fè la, mwen pral kale yo, aprè lè m fin kale yo, epi mwen pral rache yo pou m blende yo. Mwen p ap graje yo, ok, m ap jis kale yo aprè pou m rache yo pou m kapab blende yo. Ok, mwen ap fin kale yo, aprè sa m ap retounen. Ok zanmi m yo, kounye a mwen fin kale navè a, bètrav lan, epi kawòt lan. Wè, mwen fin kale yo. Kounye a m pral rache yo pou m kapab ajoute yo nan blendè a. Ok, timoun, tankou ji sa yo, li vrèman bon pou nou lè nou fè l. Ok, li vrèman bon pou nou. E mwen gen de sans mwen fè ji sa pou anemi. Mwen fè l pandan li kri an, pandan sa yo kri an, e mwen fè l avè l lè l kuit tou. Mwen konn kuit li, epi mwen fè ji avè l pou anemi. E m ap vini avèk lòt videyo a pou nou pa twò lontan, ok? Ok, se konsa mwen rache tout engredyan m yo. Mwen rache yo, mwen pa rache yo tèlman piti paske m p ap gen tan pou m kapab rache yo piti, men m rache yo an jan fen pou blendè a kapab byen e blende l, ok? Se konsa mwen rache yo. Timoun, m ap konseye nou toujou fè ti ji natirèl sa yo pou nou bwè. L ap ede nou anpil anpil. L ap vrèman ede nou. Tankou n ap bwè lòt bagay. Men lè nou bwè ti ji sa yo, y ap vrèman ede nou. Ok? Ok, mwen prèske fin rache yo. Nou wè kòman m rache yo? Mwen rache yo vrèman fen pou m kapab al blende yo. Pou moun ki pa t la lè kòmansman videyo a, sa se yon ji pou anemi. Depi w anemi, toujou fè l. Non sèlman ou pral lopital pou doktè kapab ba ou lòt medikaman, men toujou fè ti ji natirèl konsa, l ap vrèman bon pou nou, zanmi m yo. L ap vrèman itil nou e l ap bon pou sante nou. Ok? Ok, kounye a mwen fin rache yo. Kounye a m ap vide yo nan blendè a. Ok, m ap vide yo nan blendè a pou m kapab al blende yo. Epi l fè anpil wi timoun. Li vrèman fè anpil. Li fè anpil paske m ap bay timoun yo ladan l. E tankou gen timoun ki fèt, yo fèt tou anemi. Timoun ka bwè ji sa, granmoun ka bwè l. Bebe ka bwè l, tankou bebe, tankou si timoun nan gentan gen 1 an, ok, 1 an pral gen 2 zan, depi l anemi, nou ka toujou fè ji sa pou li, paske l ap vrèman ede l. Nou konprann? L ap vrèman ede l. Kounye a, mwen pral ajoute yon ti dlo ladan l. Mwen p ap met anpil non. M ap jis mete yon vè dlo ladan l paske li anpil. M ap jis mete yon vè dlo ladan l epi pou m kapab al blende l. Ok? Ok zanmi m yo, mwen fini blende ji an. Kounye a m ap koule l. M ap koule l, li pa gen anpil ma ladan l non. Jis ap koule l apre pou m kapab ajoute yon ti sik ladan l. Sa se mezi ma sa l genyen. Ok, kounye a mwen p ap vide anpil sik ladan l non. Jis ap vide ti sik sa sèlman ladan l pou m kapab sikre l. Ok. Ji sa vrèman bon pou anemi timoun lè n fè l. L ap ede nou rete an sante. Ok. Nou konnen anemi se yon maladi ke prèske tout moun toujou fè l. Lè w anemi ou manke san e l ap fè w pa viv sante tou. Tanzantan l ap ba w malèz ke w p ap santi w byen. Ok, m ap konseye nou toujou fè ji sa paske l ap itil nou anpil. Ok, kounye a mwen fin sikre ji mwen an. M ap jis vide l nan vè a. Si w vle w gen dwa mete ti glas ladan l. Konsa tou, depi w pa vle, w gen dwa bwè l konsa. Li vrèman gou, timoun. Se yon ji ki vrèman gou lè n fin fè yon ji konsa pou nou bwè. Yon bèl vè ji ki se ji kawòt epi bètrav avèk navè. Li vrèman bon pou anemi timoun. Se konsa m te prezante nou ji mwen an pou jodi a. M ap toujou konseye nou pou nou toujou kapab fè ji sa pou nou kapab bwè, ok? N ap kwaze lòt semèn nan yon lòt videyo. M ap pote yon lòt ji pou nou k ap itil nou, ok? Toujou tande konsèy timoun, tankou lè yo ba nou yon konsèy pou nou fè yon bagay k ap bon pou nou, k ap bon pou sante nou, ok? Paske l ap vrèman itil nou. Toujou pran konsèy yon moun ba nou, ok? Babay tout moun, n ap kwaze lòt semèn nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni nou, toujou asepte Jezi nan lavi nou. Babay.